Yo, imedyatman ke yo te jwenn alèt la, ebyen, yo te mete yo gadavou pou yo te kapab pèmèt ke sa li pa rive pi lwen. E mesye yo, otaj la, li nan men lapolis, jan ke m di w la, konsta fèt. Mwen m panse ke sa k fèt. Bon, mwen m panse ke li anviwon 7. Li anviwon 7, gen plizyè konsta la ki fèt, gen lòt konsta ankò ki pral fèt. Kidonk, mwen m kwè ke, jan m toujou di l, nou kwè nan kapasite polisye nou yo, nou kwè ke polisye nou yo kapab travay. Li sèlman bezwen plis mwayen pou yo bay komisarya yo, sèvis ransèyman lapolis la mete l oke, epi tou pou lapolis la kapab travay. Gen yon twazyèm machin ki la, yo fè kwè ke li pa t nan kou a. Bon, machin sa, selon enfòmasyon nou genyen, se èpòt ke li ta pral mennen yon moun. Men te gen 2 polisye ladan l, se lè yo rive nan espas sa la, epi tou nèg yo tire, li mete kò l sou kote, men se pa yon machin ki enplike nan kidnaping ki fèt la. Pa gen polisye k viktim? Non, pa gen polisye k viktim, byen ke machin, gen youn nan machin komisarya Dèlma 33 yo, nèg yo krible yo avèk katouch, men pa gen polisye ki viktim. Kidonk, nou kwè ke li enpòtan jounen jodi a la, nou menm o nivo Synapoha, n ap kontinye mande l pou yo bay lapolis la mwayen, pou yo mete polisye yo an konfyans, sitou polisye ki deplase yo, ki te nan Kafoufèy, ki te nan Kwadèboukè, fòk Leta akonpanye polisye sa yo pou yo kapab kontinye travay, paske se de polisye nou kwè ke ki ka travay e ki kapab bay rezilta. Ki kantite materyèl lapolis rekipere konsa? Bon, konsta li poko fini, nou pa ka di men ki kantite materyèl ke lapolis pran. E n ap tann konsta yo fini nèt, lè sa m panse ke komisarya a Dèlma 33, ke mwen fè pati de biwo kominikasyon an, ap genyen pou fè yon rapò sou kantite de materyèl ke yo sezi, swa zam oubyen veyikil. E lapolis deja rekipere machin otaj la ki nan komisarya a. Kounye a la, swivi legal yo ap fèt pou yo kapab gade kisa k ka fèt, se pou yo remèt machin. Èske pa gen bandi arete? Non, se mòtèlman blese, paske li klè ke jounen jodi a la, gon seri de moun ou pa kapab nan arete yo ankò pa rapò avèk zak ke y ap fè. Gade kòman ke yo arete yon moun la, li mouri, li nan machin, ou wè ke li gen inifòm CIMO sou li. Kidonk, l ap trè difisil, menm mwen menm, si m te kwaze moun sa a nan yon machin, swa pandan ke mwen ap travay pou l parèt devan m, pou m pa di ke se yon polisye ke l ye. Kidonk, direksyon jeneral lapolis la pa dwe pran alalejè kesyon inifòm lapolis la. Paske fòk gon bagay ki di twòp zak ap fèt avèk inifòm lapolis sou yo, twòp zak ap fèt, twòp moun ap mete mayo k make polis sou yo, paske anpil fwa yo toujou bay alèt, gen de veyikil ki gen 4 oubyen 5 moun avèk inifòm mayo lapolis yo. Lè sa ou pa ka idantifye èske se de polisye vre ki ap travay. Sa fè ke nou menm o nivo Synapoha, nou atire atansyon otorite yo, swa nan lapolis la oubyen gouvèneman, si y ap fè lapolis vre, si y ap fè peyi, fòk yo repanse inifòm inite espesyalize yo, repanse inifòm polisye yo. Ou wè inifòm CIMO sa, si l te gen yon matrikil sou li, ou t ap vit al sou baz de done PNH la, ou t ap gentan wè ke ak ki ajan ke inifòm sa li apateni.